Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ki w ap swiv show sa. Pa bliye, ou sou plato pa w la ki se Odini Production, n akonpanye de Dykin Love. Ok, anfèt, nou prale yon ti jan trè rapid jodi a la menm. E pa bliye show sa, nou konnen li rele, e vin tande vwa atis yo, vin fè konesans avèk atis yo. But Dykin Love, m panse ou trè kontan avèk nou, pa vre? Wi. Ok, anfèt, Dykin Love, èske ou ka ban nou vrèman, e avèk ki objektif ke ou antre nan sinema? Objektif mwen antre nan sinema, se paske m ta renmen rive pi lwen, pou sinema rive pi lwen tou ak grandi, pou dat demen pou m ka tande y ap pale de nou tou jan lòt atis yo. Ok, anfèt, si gen yon atis ke ou ta vle swiv oubyen kopye nan moman, kiyès li ta ye? Atis m ta renmen swiv nan moman? Fednaelle. Ok, Fednaelle. But, èske ou ka di m kibò w abite, silvouplè? M abite Ouk. Ok, but, èske ou ka di m ak kiyès ke w ap viv? M ap viv a manman m. Ok, m panse, konsènan de relasyon santimantal, ou gen mennaj? Non. Ok, but, ki laj ke ou gen konsa? Kesyon sa. Ok, but, m gen plizyè kesyon pou m poze w. Èske ou renmen sinema oubyen brèf ou annik wè moun nan sinema epi jis ou antre tou? Non, m renmen sinema. Ok, ou gen lanmou pou li? Wi. Ok, èske ou ka di m ki jou ke ou te rantre nan sinema, silvouplè? M pa sonje jou m te rantre a, men m sonje mwa m te rantre. Ok, ki mwa l te ye? Mwa mas. Ok, anfèt, èske ou abitye jwe nan pwodiksyon deja oubyen se sèl sou Odini Production ou frekante? Odini Production m frekante. Ok, but èske ou renmen fason Odini Production ap evolye nan moman? Anpil, anpil. Ok, èske ou ka di m, èske Dykin Love la se vrèman non w oubyen se non datis ou? Non datis mwen. Ok, se ki vrè non w, silvouplè? Neida. Ok, sinyati? Alexis. Ok, bon, èske ou pa gen yon moun ki jis la kòm yon enkonvenyan ki enpeche w rive nan sinema oubyen ki pa ta vle w? Èske moun lakay ou, pa egzanp, pa konn ap enpeche w? Non. Ok, brèf, m panse w lekòl, ki klas w ap fè? LS1. Ok, kijan w jere sa pa rapò ou lekòl epi ou nan sinema, kòman w jere sa? Pa egzanp, lè m lekòl la, m lekòl e m fè sa yo fè lekòl la. Depi m konprann li, m konpoze l, lè m nan sinema, m jere bagay sinema. Ok, èske nan sinema pa aza pa gen yon swa yon aktè oubyen yon reyalizatè ki konn nan ba w ti dyalòg tankou m santimantal pa egzanp? Se yon pèsonèl. Ok, anfèt, Dykin Love, èske ou gen chanèl YouTube pa w oubyen se sou Odini Production ke tout videyo ou kòmanse jwe deja pase? Sou Odini Production. Ok, èske pa aza ou pa gen yon lòt reyalizatè ki tcheke w tankou pou w ta jwe pou li? Non. Ok, èske ou gen yon manadjè? Wi. Se kijan yo rele? Odini Production. Ah ok. Anfèt, m vrèman kontan paske ou te pase nan show a, paske m te envite w ke ou te chwazi pou prezans ou. Anfèt, m panse, èske ou pa gen yon bagay ke ou ta vle di fanatik ou yo, silvouplè? Tout sa m ta vle di fanatik mwen yo, m ta swete yo abòne a paj la, kòmante, like. Ok, anfèt, Dykin Love, mwen te vrèman kontan paske ou te pase nan show sa. M panse, yon lòt fwa ke w ap gen anvi pase, m panse, paske m panse show a vrèman, vrèman, vrèman nice nan moman. Epi, pa bliye ke n ap big up espesyalman nan show a Rose Néhémie, epi kameraman nou LJ, dezyèm kameraman nou ki se Widler, epi kiyès ankò m ta bay yon big up trè rapidman ansanm avèk maestro Balkou, atis Balkou depi Port Salut, e ak atis Ti Kannèl, e ou menm èske ou pa gen kèk moun ke w ap salye nan show a? Oh, m ap salye Manmi Roseline, m ap salye Rose Néhémie, apre sa m ap salye tout fanatik mwen yo. Ok, anfèt, blaw, blaw, m prèske ale la. Tout fanatik mwen yo, m ap di nou mèsi paske nou sipòte m, e sa ki pako fè l yo, m ap envite nou jis vin sipòte nou silvouplè. Tchaw tchaw, a la pwochèn!